Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Ankò yon fwa, mwen di Bondye yon gran mèsi ki rann li posib pou m kapab anfas ou ankò, pou m kapab pataje pawòl Bondye ansanm. Donk, nou pral antre nan pawòl la ki se la parole prophétique. Donk, se sijè ke nou pral pale aswè a, oubyen nan moman sa a, nan minit sa yo, kèlkeswa lè w ap gade videyo sa a. La parole prophétique selon la Bible. Donk, ekstrèmeman enpòtan. Silvouplè, nou pral antre nan pawòl la. Donk, pran san w, pran tan w, pou kapab tande sa Bondye gen pou ou. Ke Bondye beni. Pawòl pwofetik se lè ke ou pale yon pawòl dans le naturel. Men l poko manifeste. Men ou pale l, ou deklare l dans le naturel. Men l poko manifeste. Men ou gen yon fri ke ou pral rekòlte. E sesi gen yon travay ki fèt anndan w. Ou kapab pa santi sa. Men lè ou pale de pawòl pozitiv, lè ou deklare de bagay pozitiv, yon travay ki fèt anndan w, e ou gen yon fri ke ou pral rekòlte. E sa k fè, anpil moun lè yo ap travèse yon moman ki nwa, donk ènmi an toujou fè ke yo plenyen olye ke yo di de bagay ki pozitiv. Ya, paske lè ou di sa ki pozitiv, ou tranble fòs fè nwa. Èske ou konprann sa m di w? Donk, lè ou di de bagay ki pozitiv, gon travay ki fèt anndan w menm si w pa wè l. E se si ènmi an fè nou plenyen plis sa nou wè a, olye ou di sa ou gen bezwen. Ou konprann? Donk, yon pawòl pwofetik kapab konsole w, yon pawòl pwofetik kapab egzòte w, e yon pawòl pwofetik tou, li kapab edifye w, pwòp tèt pa w. A wi, paske gen de seri de bagay w ap travèse, yon pawòl ki soti nan bouch ou sèlman kapab fè w santi w byen pou tout rès jounen. Alò, nou p ap pale selon nou menm. An nou antre nan 1 Korentyen chapitre 14, vèsè 3. M ap kòmanse pran vèsè yo bonè paske m gen anpil pou m pale. Gloire à Jésus. 1 Korentyen chapitre 14 vèsè 3. An nou li nan ekran an. Kisa l di la? Celui qui prophétise au contraire parle aux hommes, les édifie, les exhorte, les console. Èske w wè sa l di la? Au contraire, celui qui prophétise au contraire. Sa vle di, donk, lè w ap pwofetize de bagay ki pozitif, e pa negatif. Okontrè. Ou konprann? Lè w ap pwofetize de bagay ki okontrè de negatif, ki se pozitif, donk, li edifye moun, li egzòte moun, li konsole moun. Donk, lè w dakò pale sa w kwè, lè w dakò pwononse de bagay ki soti anwo sou lavi w, donk ou sipoze se pwofèt tèt pa w dabò. Ou konprann? Toujou pwononse de bagay ki pozitif sou lavi w. E y ap rive kanmenm. Paske bouch sa a ou wè Bondye ba ou a, donk se yon pwisans li ye. Ou kapab sèvi avè l pou de bon. Paske l ap ede w anpil. Ou sipoze pwofèt tèt pa w dabò. Donk, pawòl nan bouch ou sipoze konsole moun. Dènyèman, mwen te gen chans ale jwe nan yon asanble. Lè m di jwe, ale jwe mizik. Paske m pa vle nou mal konprann. Epi gen yon jèn dam, alò e pa jèn dam, yon dam. Donk, dam nan li ka manman m. Ou konprann? Li di m, sèvitè, m toujou gade w, wi, mwen toujou swiv ou nan mesaj ou yo. Donk, lè m tande mesaj ou yo, yo rekonfòte m, yo ankouraje m ankò plis. Pafwa, m konn santi m sèl nan kay la. Donk, mwen moute sou chanèl ou an, mwen gade, mwen tande videyo w yo. Donk, mwen pran tan m, mwen pran san m, mwen gade. Donk, yo reyèlman fè m byen. M di, sè vrè? Li di, wi. Donk, a chak fwa ou lage yon mesaj, Donk, m santi mwen konekte ankò. Pawòl ou yo se kòmsi se pou mwen menm w ap pale. Yo fè m santi m ap viv ankò. Donk, jouk mwen menm tou pawòl mwen kapab fè yon moun ap viv. Donk, gras Bondye, se pa mwen menm. Sèlman m di mèsi, epi tout glwa est à Dieu. Paske m pa gen anyen pou m wè avèk sa. Men si m te moute rezo a la e de bagay negatif m ap pale, de bagay ki pa bon. Paske yon grenn pawòl, moun nan te gen dwa gen nan tèt li pou l al fè de bagay ki pa bon. Yon pawòl li tande sèlman. Donk li santi l byen. Li santi l ankouraje. Bat pawòl k ap soti nan bouch ou, menm pou pwòp lavi pa w, kapab de pawòl beni. De pawòl ki soti anwo. Donk, Bondye fidèl. E sa k fè avan Jezi Kris kite tè sa a, avan l te ale, donk, li di, mwen prale, men m ap kite yon konsolatè. Youn nan pi gwo travay Sentespri fè nan lavi mwen menm ansanm avè w, se konsole m. Men ou menm, Èske w konsole menm pwòp tèt pa w? Nan pawòl k ap soti nan bouch ou, èske l konsole moun? Paske si tèt pa w li menm dabò, li pa an bòn eta avèk pawòl k ap soti nan bouch pa w apwopo de tèt pa w, donk, moun ki bò kote w se bagay pozitif, se bagay negatif nèt k ap soti. Donk w ap dekouraje yo, ou p ap vle byen pou yo. E ankò, yon moun ki toujou ap pale bagay ki negatif, li vin rann yon jalouzi, donk, k ap degaje anndan w san w pa rann kont. Se pa fòt ou. Paske bouch ou, lespri w, tout ou menm gentan gon viris negatif ladan. Depi l kòmanse nan lespri w, tout kò a afekte. Se konsa l ye. Donk, ou sipoze se premye pwofèt tèt pa w. Bouch ou sipoze ap pwononse de pawòl beni. Donk, reve gran. M bezwen yon ti kay. M bezwen yon ti lajan la. E pa anpil lajan non, ti lajan. Sa vle di nou leve nan yon sistèm ti. Nan. Donk, fòk pwononse de bagay gran sou lavi. Glwa a Jezi. Donk, nou prale li 2 Pyè chapitre 1, le vèsè 19. Nou pral li 2 Pyè chapitre 1, vèsè 19. Donk, an nou antre nan la pawòl pou nou wè ki sa l di. An nou li ansanm nan ekran. Et nous tenons pour d'autant plus certaine la parole prophétique à laquelle vous faites bien de prêter attention, comme à une lampe qui brille dans un lieu obscur. Konn sa vle di la, lè l di dans un lieu obscur, sa vle di nan kote ki fè nwa yo. Donk, pawòl k ap soti nan bouch ou, donk li kapab briye. Li se yon limyè nan fènwa. Ann kontinye li. Jiskaske le jour vienne à paraître et que l'étoile du matin se lève. Donk, pawòl w ap pwononse, w ap pale, w ap di an, k ap soti nan bouch ou a, jiskaske letwal du matin, jiskaske letwal la, jiskaske letwal la leve. On gran mat. Sa vle di, donk pawòl w ap pwononse a, ou gen pou wè l vini klè. Men lè w pa pale, w ap rete nan sa w ye a. Dans vos cœurs. Donk, an nou, pandan m ap li mesaj, pandan m ap li vèsè a, m tou, m reyalize m tou preche ladan l. Donk, an nou reli l ankò nèt ale. Et nous tenons pour d'autant plus certaine la parole prophétique, à laquelle vous faites bien de prêter attention, comme à une lampe qui brille dans un lieu obscur, jusqu'à ce que le jour vienne à paraître et que l'étoile du matin se lève dans vos cœurs. Donk, èske w, donk, pou m pran yon egzanp ki klè, Ayisyen m yo, Ayisyen m gen an Ayiti k ap gade m la yo. Donk, EDH ki bay kouran an, mwen menm ki nan kay lan la, donk kay la gen kouran ladan l. Men limyè ki nan chanm nan, se mwen ki pou limen l, se mwen ki pou pase l pou l limen. Paske menm si kay la gen kouran ladan l, depi m pa pase switch lan, kay la p ap klere. Donk, ou menm ou gen sa anndan w, Ou menm k ap travèse yon moman ki nwa, yon moman ki difisil, yon moman tèt chaje, kle a se anndan w li ye. Paske w kapab pale avèk pawòl k ap soti nan bouch ou. Donk, ou kapab ouvri de pòt ke menm ou menm ou pa t menm panse ou te kapab ouvri. Pawòl k ap soti nan bouch ou gen pwisans. Donk, fòk ou pale. Byeneme, n ap retounen ankò avèk yon dezyèm pati. Paske lapawòl pwofetik se yon kle li ye. Anpil kretyen ap fè de priyè bay tèt cho. Men yo pa itilize bouch yo pou yo pwononse de pawòl pwofetik sou lavi. Anpil kretyen panse lè y ap viv nan mizè, donk se lè sa a yo bon kretyen. Lè bagay yo pap mache, lè yo pap viv tankou moun, donk mwen menm m pa kwè nan yon levanjil konsa. M pa voye w al kase kay, ni m pa voye w al kenbe moun nan lari. Non, ouvri bouch ou, pwononse de gran choz, donk pawòl pwofetik bagay ki sot anwo. Paske w ap sèvi yon Jezi k santi bon, donk gon jan pou ye. N ap retounen ankò avèk yon dezyèm pati pou videyo sa a. Ankò yon fwa, byeneme, m santi m reyèlman kontan pou m te nan plas sa a pou m te pataje kèlke pawòl ansanm. N ap retounen ankò pou yon dezyèm pati, donk, sur la parole prophétique selon la Bible. Donk, Bondye avè w, Bondye beni w. Donk, se pou nou antre nan destine nou. Donk, nou pa ka rete jan n ye a. Konbyen moun ki dakò avè m la? Nou pa ka ret jan n ye a, fò n antre nan destine. Donk, ankò yon fwa, mwen kontan e mwen beni pou m kapab anfas ou. Donk, toujou kenbe m nan priyè w. Donk, ekstrèmeman enpòtan pou Bondye ka toujou mete nan lespri nou pou n kapab vini la. E lè n vini, n vle vini an plen. Nou pa vle vini vid. Paske gras la, se anndan nou nou pote. Bondye avè w. Bondye beni. N ap rewè ankò nan dezyèm pati videyo a ki se la parole prophétique selon la Bible. Bondye avè w.